Salut tout moun, salut tout moun, espesyalman a tout nouvo abòne sou chanèl Esdras Henry a. Se yon plezi pou mwen avè w jodi a pou m pote yon lòt, yon pi bèl videyo pou ou jodi a. Ou menm ki te bezwen sa. Kijan pou fè demand paspò ayisyen w an liy. Pou le moman gen anpil travay y ap fè sou sit Delidoc la, sa ki koz gen enfòmasyon ki dwa antre, yo ba ou yon lòt mesaj, ok, ke w pat atann ou t ap jwenn li. E sa fè fòk ou pran tan, fòk ou gen pasyans pou w kapab jwenn sa w bezwen an, ok. Chak lè ou rive sou chanèl la, ou like, ou abòne, epi tou ou aktive klòch notifikasyon an, se sèl fason ou kapab ede nou pou nou avanse avèk travay la. Lè w fè demand la an liy, se pa fòseman ke yo pral ba w paspò a, se jis yon randevou w ap pran, se yon plas w ap rezève. Y ap di w men sa pou w fè ak sa w pa fè sou sit la, ok. Yn fwa ke ou fin fè l, y ap di w pase nan tèl biwo, nan zòn kote w ye a, ou pral fè tèl bagay, osnon ou pral depoze pyès ou epitou pou w kapab pran anpwent. Fòk ou trè pridan avèk sa mezanmi. Piga w di ok, m t al sou sit, m te fè demand paspò, m ta sipoze vin nan tèl biwo, tèl biwo pou yo ban m paspò a. Non, e pa pou sa ou fè l ok. Kounye a, ann al vizite sit la. Sa pral depan ki navigatè w ap itilize, si Chrome, Firefox, m pa konnen. Kòm m sou telefòn, la m pral, m sou Chrome, m pral tape delidoc.gouv.ht. Ok, se li m ap tape la. W ap wè l parèt anba. Kounya mwen sou sit la kounya. Demand paspò la, w ap klike sou demand paspò. Demand paspò. Epi tou, l ap pral ba ou yon lòt fenèt. Avan nou fè demand la, nou pral gad ki dokiman n ap bezwen. Nou prale nan pyès rekiz. N ap klike sou li. Lis dokiman reki. Men ki dokiman n ap bezwen pou n kapab fè paspò a. Ann seleksyone tip de demand. Y ap ba nou 3 fason. Première demande, perte de passeport, renouvellement. Kòm nou poko genyen, n ap pran premyè demand. Apre sa, n ap seleksyone kategori sitwayen. W ap jwenn 3 kategori, adulte, enfant de 1 à 17 ans, enfant moins d'un an. N ap pran adulte. Seleksyone statut matrimonial. Si w se selibatè, divòse, marye, vèv. N ap pran selibatè. Epi n ap seleksyone ki sèks nou. Mwen se maskilen, m pran maskilen mwen menm. Men lis dokiman n ap gen bezwen yo, epi kote n ap jwenn yo. Nou gen extrait des archives. Nou prale nan achiv nasyonal pou n kapab fè l. Si w pa konn ki bò, w kapab tcheke yon moun ki kapab ede w nan sans sa ki konn fè l deja. Epi n ap gen kat idantifikasyon nasyonal la, se nan yon biwo ONI pou ale pou w kapab fè l, pa gen lòt kote w kapab fè l ankò. E w ap gen matrikil fiskal ki se NIF la. Pou foto avèk anprent e sinyati a, se nan yon biwo imigrasyon w prale, ok, nan yon biwo imigrasyon, osinon yon konsilè ki kapab fè sa pou ou, pa gen lòt kote ankò w ka fè sa. Epi tou w ap bezwen avi de kotizasyon ou prèv de pèyman. Se DGI k ap ba ou papye sa. Ladann w ap jwenn NIF la, epi tou w ap jwenn nimewo resi de kès la. Lè w fin antre NIF la, otomatikman nimewo de kès la ap moute. Ann fè bak kounye a pou n al fè demand la. Plateforme de demande en ligne de documents d'identité. N ap klike sou demand. Yon nouvèl fenèt k ap ouvè, ki yo pral ba nou enfòmasyon pou nou antre tout enfòmasyon pèsonèl yo. Nan sa nou wè l make NINU, ki se nimewo idantifikasyon nasyonal inik. Nan kat la, w ap jwenn li ki se pa anba, nimewo ki pa anba, se sèlman chif li ye. Yn fwa ke w fin antre l, tout enfòmasyon sa yo nèt, tout ap konplè. Sa vle di ke ou pa gen anyen pou fè nan sa yo, lè ou fin antre nimewo idantifikasyon nasyonal inik la nan kat la, w ap wè l make pa anba, w ap antre se sèlman chif li ye. Depi w fin antre l, otomatikman w ap wè foto w parèt, non, prenon, etc. Apre sa, w ap antre dat de nesans ou. Ok, fòk ou antre dat de nesans la pou yo kapab ba w aksè. Epi tou, nimewo kat la ke w ap jwenn pa anlè ki gen chif avèk lèt. La, gen yon ti modifikasyon nèg yo sipoze fè nan sit la pou l kapab ba w pou w antre dat de nesans ou pi rapid. Ok, kounye a nou pral antre nimewo kat la ki fòme apati de chif e lèt. Ok, depi nou fin antre nimewo kat la, epi l ap ba ou enfòmasyon yo nòmal. W ap wè non, prenon, w ap wè dat de nesans ou nòmal, ki kote ou ye, èske nan ki depatman ou ye, l ap ba ou tout sa yo san pwoblèm, san ke ou menm ou pa t antre yo, paske l deja sou sistèm ONI an. Lè n fin antre yo pou n al gade kisa l ap ba nou. Yn fwa ke w fin antre yo, w ap fè ok, otomatikman, w ap wè tout done yo. La nou fin antre yo, la nou wè tout non moun nan nòmal, bagay sa yo, san ke nou pa t fè anyen. Kounye a nou pral antre NIF la. NIF la, m te di w se DGI k ap ba ou NIF la. Ok, NIF la fòme apati de 10 lèt, ok. Ou gen pou devwa byen pran san w pou antre 10 lèt sa yo, ok, ki se NIF la. Ok, epi otomatikman l ap ba ou nimewo resi de kès la. La nou wè yo ba nou yon mesaj ki se veuillez vérifier votre connexion internet ou contacter l'administration. Si an ka ou ta fè fas kay a pwoblèm sa pa yon pwoblèm, y ap travay sou sistèm nan pou yo rezoud sa. Yo di w contribuable non trouvé. Sa vle di ke NIF la pa mache. Ann nou antre nan lòt pati sa ki se formulaire de demande document information de la demande. Premyeman n ap chwazi peyi a, peyi demand la. Apre sa n ap seleksyone première demande, type de document ki se première demande, epi n ap pran type de traitement ki se passeport régulier. N ap pran, nou wè, type de traitement passeport régulier. Apre sa, pou matricule fiscal la, statut matrimonial la, eskize, pou statut matrimonial la, w ap chwazi ki stati li ye, si ou selibatè, divòse, marye, etc. Epi w ap antre nimewo telefòn ou san ke ou pa met plis 509 la ladan. Pa met plis 509, sèlman antre nimewo telefòn nan nòmal. Apre sa, w ap met koryèl ou ki se kont Gmail ou. Epi tou, w ap vini, w ap di, poze yon ti kesyon, ba, y ap ba ou lis kesyon yo. Epi tou, w ap reponn avèk lis kesyon an. Lè w fin reponn avèk lis kesyon an, fòk ou antre non enfòmasyon nòmal, w ap fè swivan. Apre swivan, l ap ba ou enfòmasyon adisyonèl, demande pour personnel la, pa, sa k fè l pa mache la, e paske NIF la pa t antre byen. N ap seleksyone sa yo, la yo t ap ba nou tout enfòmasyon yo pou tenb la, yo t ap ba nou tout enfòmasyon nou genyen yo, men piske y ap travay sou sistèm nan, sa pa t mache, la nou ka fè swivan. Men yn fwa ke yo fin travay sou sistèm nan, tout nèt ap mache, w ap wè tout enfòmasyon kontribyab enkli a, w ap wè tout enfòmasyon ki genyen yo, e paske sèvè yo poko konekte avèk DGI ki koz ti pwoblèm sa pou le moman. Men ou kapab fè swivan, apre lè tout enfòmasyon fin byen antre, w ap fè swivan. L ap toujou poze menm ti pwoblèm nan. Ok, e sa fè y ap travay sou sistèm nan pou yo kapab rezoud pwoblèm sa. Apre sa w fè swivan, lè w fin fè swivan, w ap wè confirmation de la demande, tout konfimasyon, tout pyès ou te bay yo, bay sa, epi w ap kwoche kote ou wè ki make. Je déclare qu'à ma connaissance, toutes les informations que j'ai fournies sont correctes, et cetera. Ok, w ap kwoche sa epi w ap fè anvwaye. Y ap voye yon kòd de konfimasyon ba ou pa Gmail, sa enfòmasyon yo nou t ap antre a, w ap wè l konsa. Se PDF ansanm de tout enfòmasyon ke yo t ap mande m yo, ok. Fòk ou pran san w, pran tan w pou w kapab fè yo byen, pou w pa vin bay pwoblèm lè yo ba w randevou a, lè w al depoze pyès yo. Epi tou, pa Gmail tou, osinon pa nimewo telefòn ou, y ap voye yon kòd ba ou tou. E avèk de kòd sa, ou kapab verifye tout demach jan ou pral fè paspò yo pou ou. M ap di w li ankò, se yon randevou ke w ap pran, ok? Se yon randevou. Menm si yo pran tout enfòmasyon nan men w, men ou gen pou pase nan yon biwo, nan zòn kote w ye a. Jan m te di nou ankò, pou le moman, se sèlman moun nan lwès Pòtoprens ki kapab fè demand la konsa. Men y ap travay sou sistèm nan pou yo kapab amelyore pou tout moun nan peyi a kapab fè sa nan depatman yo ye a, ok. Donk, apre w fin antre tout enfòmasyon yo, y ap ba ou randevou. Apre sa, ou gen pou w ale nan yon biwo kote w ye a, ok. Lè ou fin bay tout enfòmasyon, y ap konn ki bò w ye, y ap ba ou yon adrès la pou w ale depoze pyès yo, pou w kapab pran anprent, siyen, epi tou pran foto. Mèsi, se te Esdras Henry, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo avèk yon lòt moun ou konnen k ap nan bezwen an. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.